Bonjou, bonswa fanatik Pam Diferan. Sa pral depan de lè nan gade videyo an. Jodi an mwen pote yon lòt resèt bak pou nou ki se pikliz chou. Ann swiv mes amours. Jan n ap gade an la, sa se tout engredyan ki prepare pou m al fè pikliz chou mwen. Kounye a m ap rache piman pike mwen, byen rache. Ann swiv. Ok, m fin rache piman pike m, kounye a m ap ajoute vinèg. Gen moun ki fè l avèk jòn, pa ki pa pwoblèm. Mwen menm mwen gen blan, m fè l avèk blan. M ajoute yon grenn magi bè ladan li. Ann swiv. Ok, m ajoute yon ti sèl ladan l, men pa fòseman si w pa gen sèl fen an pou w pa ajoute lòt sèl la ladan l. Kounye a m mete l nan microwave, m mete l fè yon ti chofe jis pou magi an ka kuit. M pa renmen fè pikliz mwen avèk magi ki kri. Ok, kounye a m ap rache chou mwen byen rache. Ok, ann swiv. Nou wè li pa difisil a fè. Ou ka rache l, ou ka kenbe chou an nan men tou, ou rache l. Si tout lè fwa ou ta renmen wè kòman m kenbe chou an nan men pou m rache l, jan ke m ap rache l lan la, fè m konnen nan yon kòmantè. Ok, mes amours? Ann swiv. Ok, kounye a chou m fin rache, mwen ajoute l nan veso ke m pral mikse tout engredyan m yo. Ann swiv kounye a, jan n ap gade a la, nou wè m gen 3 koulè piman dous diferan. Mwen pran mòso de chak. Men pa fòseman si nou pa gen 3 koulè diferan pou nou pa fè pikliz non. Mwen menm mwen gen 3 koulè diferan, mwen menm m mete l jis pou pikliz mwen ka parèt bèl. Ann swiv, kounye a m ap rache piman mwen. M ap rache 3 koulè piman dous diferan m yo, ann swiv. Ok. Mwen rache yo byen fen, pa twò gwo. Ok, m ajoute yo sou chou mwen. Ok, mes amours. Kounye a, mwen pran zonyon an, m pral rache zonyon menm jan avèk piman dous la. Ok, mes amours, ann swiv byen fen, pa twò gwo. Ok, kounye a zonyon m fin rache, m ajoute l sou chou an toujou. Kounye a m ap kale kawòt mwen, ok, m pa rape l nan gwo a non, m rape l nan ti piti an. Poukisa? Jis pou l ka parèt fen nan pikliz la. M pa renmen lè l parèt twò gwo nan pikliz la. Ou menm si w vle l parèt gwo, ou ka rache l nan gwo a. Ok, mes amours? Ok, kounye a m vide l nan yon lòt bòl pou m ka pi byen mikse l. Ok, kounye a m ajoute yon zonyon isi ladan l. Ok, ann swiv. Kounye a m ajoute yon sitwon ladan li, ann swiv. Ann swiv, mes amours, ann swiv. Jan ke m te di nou, kounye a m ajoute piman an pike avèk vinèg lan, epi magi an m te met chofe nan microwave lan. Kounye a, so kounye a pikliz mwen sanse bon. Ok. Men rezilta pikliz la, mes amours, pa bliye pataje, like, ekri m nan kòmantè, kite devi pa nou. Epi, Pam Diferan p ap janm sispann lage bèl ti resèt sou chanèl la pou nou. Bizou.